Posibilite aktivite lapli yo toujou la. Lapli, van, inondasyon toujou la. Nou wè la gen yon seri de nuaj ki detache. Kominote Krisnèt Sen Jòj Menin. Sa yo se de nuaj ki detache de Melissa, ki pran direksyon Repiblik Dominikèn ansanm avèk Pòtoriko, nou wè. E men Melissa li menm k ap apwoche. Gade byen, kominote Krisnèt Sen Jòj, Koutwazi, Radyo Tele Kristo, wè, ki yon ti jan ap monte. Wè, k ap monte. Wè la a, sa vle di se sa k fè nou genyen Lagonav. Lagonav gentan ap siyale la. N ap genyen la Nòdwès ki ap siyale la. E n ap gen la tou zile Latòti ki anwa la. Zile Latòti ki anwa la. Sa vle di ke se otan, apre prèskil sid lan, se zòn sa yo la ki pral yo menm anba gwo tonton siveyans. Alò la, pran prekosyon, souple. Li enpòtan pou nou kapab pran prekosyon, pa bliye la, pa bliye la, nou genyen fwontyè a ki separe nou ak Sendomeng, men Sendomeng, men Ayiti, men pa bliye tou nan fwontyè a, gen yon seri de gwo tonton mòn tou. Yon seri de gwo tonton mòn. Alò, n ap vini, nou ba ou sa kòm yon lòsyè, pran sa, n ap vini.